Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere avèk Jezi nou anfòm. Si w fèk vin sou chanèl la, ou sou chanèl paw la ki se Princess Odnaika, chanèl inivèsèl. Deja yon gran mèsi avèk nouvo abòne m yo. Epi mèsi avèk ansyen abòne m yo tou ki toujou la, ki toujou aktif, lè m lage yon videyo, fanmi, zanmi, espesyalman Fabienne Léger, espesyalman Glam du jour, moun sa yo pa janm lage m, yo toujou gade videyo m yo, mwen di nou mèsi mes amours, gran bizou pou nou. Ok, si w fèk vin sou chanèl la, jan ke m di a, pa bliye abòne ou pap regrèt. Ok, pataje avèk yon fanmi, yon zanmi, ou pap regrèt. Nou konnen bebe pap pa pale. Ok guys, jan n ap gade a la, mwen pral penyen bebe, demwazèl la. Ok, cheve l te delage, koz m te fèk lave yo, epi m te rale chou pou li, te fè konbyen jou sa k fè n ap wè yo parèt rèd. Malgre l gen cheve di menm jan avè m, men se koz yo te fèk lave, plis m te rale de chou pou li de bò, yo yon ti jan parèt rèd. Ok, nou pral wè, kòm nou deja wè nan kòmansman an, kòman mwen penyen li. Malgre m pa konn penyen, men kanmenm, Bondye fè m kado de bèl prensès, fòk m fè kou m konnen pou m degaje m pou m penyen yo, menm lè m pa pwofesyonèl, men m pa pral mete w chita devan moun pou m di pou penyen yo pou mwen, se rezon sa ki fè mwen toujou fè ti jwèt mwen nan tèt yo. Ok guys, se konsa mwen penyen ni, alò nou pa fin wè kòman mwen penyen nan, koz nou pa wè lè m ap penyen, m pa t vle videyo a twò long, se rezon sa ki fè nou pa fin wè lè m ap penyen ni, m pa filme tout tan, tout tan m ap penyen pou nou wè tout, tout, tout bagay. Men jan nou wè la la, se avèk elastik mwen penyen. Moun ki konn penyen ap deja wè ki stil penyen, kòman mwen fè elastik la. Jan n ap gade yo la, bon, li mande m pou m mete kolye nan pwent yo, e li k mande m penyen an. Pandan yon fwa m te penyen l konsa, li vrèman renmen l, li remande m ni ankò, malgre m fèk lave cheve l la, li di m pou m penyen l konsa, mwen oblije penyen l konsa. Ok, si w toujou ap gade tretman cheve yo tou m mete sou chanèl la, se avè yo m sèvi avè l tou, e sa k fè cheve l kòmanse vrèman long la. Ok, se paske mwen pa fè tretman pou li souvan, men mwen menm tou m pa fè pou cheve m souvan, se rezon sa ki fè cheve m poko tonbe sou do m, mwen se yon moun ki parese nan pran swen cheve. Se rezon sa ki fè m pa gentan mi latrès, paske pwodui yo vrèman bon guys. Ou menm ki fèk ap gade videyo m yo, gade ansyen videyo m yo pou wè lè mwen mete tretman pou cheve. E m gen anpil videyo tou pou m pote pou nou ki se tretman pou cheve. Pa bliye abòne pou kapab jwenn tout bèl videyo sa yo. Ok guys. Se rezon sa ki fè pitit fi m nan kòmanse mi latrès, malgre l te fèt anpil cheve depi lè l fèt, men kanmenm yo te kòmanse pa t twò long, men m vin retounen ap pran swen yo la. Talè la, prensès mwen pral mi latrès. Ok guys, jan ke m di nou an, mande pou m mete kolye nan pwent yo, m poko konnen si m ap mete. Si mwen mete, m ap fè nou, m ap fè videyo a pou nou. Si m pa mete tou, m pa konnen. M ap kite l konsa, paske jan m penyen la pran anpil lastik, gen dwa pa gen lastik ankò pou m kapab mete pou li. Twòp tan pou m al reyachte lòt. Ok guys, n a kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m èske penyen an bèl, kòman l ye, paske otan ke yon manman ki pa konn penyen, èske jan m fè l la li bon? Jan m fè l la kanmenm li bon, paske m pa pral di yon moun tanpri souple penyen l pou mwen. Paske mwen gen moun ki konsa yo pa konn penyen, tout jounen yo met timoun nan devan moun pou penyen. No! Mwen m fè ti grimas mwen nan tèt yo. Pou m pa al nan mande moun tanpri souple pou penyen yo pou mwen. Ok, n a di m konbyen pwen nou ban mwen, paske mwen pa fò. Tande bri bebe nan videyo a. Bebe voye bizou pou nou tou wi, demwazèl la voye bizou pou nou. Ok guys, se konsa ti penyen an te sòti vrèman bèl. Se li ki te mande m ni, mwen fè l pou li. Kanmenm m ka fè l plezi a pou m mete kolye a pou li, paske li te di fòk m mete kolye nan pwent yo. Men aktyèlman la, nou p ap jwenn pati sa nan videyo a kote mwen mete kolye a pou li. Ok guys, à la prochaine, bye!